Ok. Kòman nou ye? M just pase la pou m montre nou yon bagay. Men nou tout deja konnen, depi moun gen 50 an, yo just bay sa. Bay sa, depi w gen 50 an, sa vle di la, m fenk atake 50 an. Yo fenk ban m sa la. Ban m wè. Ok, yon kap li ye. Yo ban m sa la, sa vle di m atake 50 an. Lòt semèn, m ap atake syèk. Se konsa bagay la ye. Èske la se lakay ou ye? Mwen, ki bagay m ap fè? Ki bagay w ap fè? Ki bagay m ap fè? Ou pa wè se yon videyo m ap fè? Yo, e lakay ou tande men. Gen frekan. E lakay ou. La e kay ou ye? Wi. Moun yo m ap montre yon bagay la, m ap di yo m gen kat. Sa vle di m atake 50 an. 50 an. On vye kat wi. On vye kat. Enben ou pa gen yon. Ou gen? Wi. Ban m wè. Rale, rale. E rale, rale. M ap di w genyen. Montre m ki non w. Montre m ki non w. M gen kat. Kat. Kote w twouve y? Ok, m ap ba w kat. Wi, m ap tann li. M fin ba w li. Li frekan misye. Sa w fè m la? Ou bezwen youn ankò? Ou tande frekan. M ap ba w youn ankò. Li pa ase toujou? Èske li ase? Wè koze. Sa w fè m la, jan l rele? M mande w si li pa ase. Li pa ase non, sa k genyen? Ou vle m ba w kat ankò? Ou di w ap ban m kat ankò. Kat kisa? Kat kalòt. Yo fè w Baba!